Bon, mezanmi, n ap viv nan yon peyi, nou pa konnen si pou n fè anwo, si pou n fè anba. Ebyen, pou m byen di w, ou wè ti jèn demwazèl sa a n ap gade a la, mezanmi, li gen yon mennaj li, selon sa ke mwen aprann de sè l, pandansetan ke li mete rad sou li. Li prale nan jèn, epi mennaj lan jis rele l nan telefòn, mennaj lan di ke li bezwen l. Men li menm avèk anpil atansyon, li reponn mennaj la, li di bon, nan jèn mwen prale, mwen p ap ka vini. Mennaj lan di l konsa ke si toutfwa ou pa vin jwenn mwen touswit, ou pa bezwen vini ankò. Bon, li menm ki pa vle dezobeyi mennaj lan, li di oke, pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. Ebyen, pou nou ka plis konn tout bagay yo, pa bliye abòne avèk chanèl lan, peze klòch notifikasyon an, epi nou pral wè tout sa k ap genyen nan tout rès videyo a, n ap jwenn tout rès nouvèl yo. Pandan li leve, li al jwenn mennaj lan. Epi, daprè sa ke mwen aprann, mennaj lan vyole l. Lè m pale w de vyole, se pa sèlman mennaj lan ki fonksyone avè l. Gen lòt moun tou ki fonksyone avè l, e an bon kreyòl pa m lan sa rele kadejak. Non sèlman yo fè kadejak lan sou li, kadejak lan pa vle di anyen, omwen prefere l te gen lavi. Yo fin fè kadejak lan sou li. E yo rele lakay li, tankou se de menm jan yo kidnape yon moun, yo mande 100 000 dola. Ebyen, 100 000 dola yo mande a, moun yo pa menm posede 1000 dola. Ayisyen alevwa pou yo ta jwenn 100 000 dola ameriken. So, sè a li menm ki renmen sè li, li te prè pou l te fè sakrifis pou l te kapab wè si l te kapab rekipere kòb sa yon fason pou l te kapab pote ale. Men kòb sè a vin wè l ka retwouve ki se 3000 dola ayisyen, ki se 15 000 goud. Epi sè a fè tout sakrifis pou l wè ki kòman l te ka fè negosyasyon an pou l tonbe nan 15 000 goud la yon fason pou l te ka sove lavi sè a. Ebyen, nan demen, sè a ta pral deside pou l te voye kòb la pa moncash bay kidnapè yo ki kidnape ti dam sa, bay kadejakè yo ki fè kadejak sou ti dam sa. Lè sè a vin aprann li pa pote kòb la ale bay vivan non, se bay lanmò. Li vin pote kòb la ale pou ki rezon? Li vin jwenn ti dam lan mouri. Sezisman tèlman pran sè a, pou li menm, li menm panse ke ti dam lan pa menm mouri. Li oblije ap manyen ti dam lan kot ti dam lan ye a, pou l wè èske se sè pa l la vre. Ebyen, alafen, li wè se vrèman se sè pa l la. Kadejakè yo, kidnapè yo, tiye l, yo lage l sou yon pil fatra. E sa, mwen menm, sa m te ka di nan ka sa, tout sa k ap fèt, dèfwa yo konn di se volonte Bondye, ebyen sa a pa volonte Bondye non. Sa se volonte Leta peyi nou, volonte ensekirite peyi nou. Paske, kòman ou pral chwazi pou ta di ou kite peyi sa, ou menm ou pral gen anvi rantre ladan l? Yon ti jèn konsa, ki fèk ale nan egzamen filo, li pa ko menm pran rezilta pou l konnen si l reyisi a si l pa reyisi. Li renmen ak yon ti Endividi, jan ke yo fè m konprann, endividi a gate avni ti pitit sa. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, si ou ta bezwen gen plis enfòmasyon de videyo a, ou ta bezwen pou m ta pote plis detay ba ou, pa bliye abòne, peze klòch notifikasyon lan, epi pa bliye bay yon like. E lè sa, n ap ban mwen plis fòs, plis kouraj pou m ka pote de detay pou nou. Men, sa pa t janm sifi pou endividi a, li rele ti dam lan, li fè ti dam lan ale jwenn li, li fin vyole ti dam lan, li tiye l mete sou li. Men daprè rimè, daprè fason e daprè foto k ap sikile, se ta sanble, mwen menm m pa konnen si se yon vrè enfòmasyon, paske Evelyne ki se ti dam lan, sa se non ni, Evelyne Sincère, li nan laverite, mwen menm mwen nan manti. Mwen pa prè pou m fè okenn dout, men mwen prè pou m ba nou enfòmasyon de sa ke mwen tande, de sa ke mwen wè. Ok, m ap di nou abòne ak chanèl la, m ap vini avèk rès videyo yo nan yon ti tan ki pa twò.